Valentin, Valentine, bonne fête. Jodi a se 14 fevriye, m ap fache avè w doudou si w bliye. Se la Sen Valentin. Tann dat m ap tann li, m poko wè l parèt. Kote l dat sa? Bonswa ti pitit, kòman w ye? Mwen byen, wi. Ou anfòm? Wi. E kote papa w? Papa m pa la non. Bon, donk sa w ap fè la? Mwen la menm m ap dòmi, se konsa l ap pote chokola pou mwen, m te bezwen li. Ti mennaj, non ti mennaj pou ou menm. Non, pa fòm di papa w sa. Non, fòm di sa, oh. Pa di l sa. Non, oh. Ou pa ka di w gen ti mennaj. Sa l ap bat mwen. Non, non, fòm di l sa. Pa di l sa. Oh, di l sa mwen menm. Bay ti, ou gen ti mennaj w ap tann chokola. Non, fòm di l sa mwen menm. Bon, reve m fè konn mal dòmi, pase lanmou m pral touye m. Ou konn trè byen se lanmou ki koz. Vin pi prè m ti boubout. Bobo m nan diyòl. Sa k gen la? Chalè. Anfòm? Koman sa pase la menm? Lakay w ap fè bagay. Lakay w ap vin avèk ti pitit ou a menm. Epi l ap tann ti mennaj. L ap bay chokola. Sa l ap tann? Chokola. Kòman chokola? M pa konnen, mwen. Li te 14 fevriye, m te bay sa menm. Kòman chokola? Wi, 14 fevriye, ti pitit mwen m genyen. On timoun m genyen, wi. Wi, li gen mennaj. M pa gen timoun ki nan renmen non mwen. Pa vin fè manti sou pitit la, mezanmi. Bon, w ap konnen, si w vle kwè. Bon, se yo di m la. Gen pwoblèm, m pa wè mesye a la. M pa rete kwè sa. M pa rete kwè sa, men si w vle kwè, Oh! m pa ka ba w manti. Ti pitit mwen nan renmen l ap tann chokola. Bon, mwen m granmoun tankou m pa menm gen fanm ki ban m chokola, kounya li menm l ap tann chokola. Nan men ki moun l ap tann chokola a? Li di gen mennaj gason w ap pale. Mennaj li genyen. Oh, Bondye papa.